Recap! Youn nan bèl imaj ke mwen te viv yè, Pak Sent Terèz nan matyè fiyansè yo. Bouboulin ak Bouboulin! Ann viv kòman sa te ye nan Pak Sent Terèz ami entènot. Vwala ami entènot, jan nap gade bagay yo la, se konsa sa te ye Pak Sent Terèz nan Petyonvil kote enfliyansè avèk enfliyansèz yo menm tap dispite yon ti match foutbòl, jan nou kapab wè a, foul la li menm te reponn prezan. Anpil moun soti ebyen patou nan kapital la li menm vin patisipe nan aktivite sa. Ebyen se la pou wè fòs jenès la li menm. A vue d'œil nou kapab remake gen anpil tiktokèz ki la, anpil medam yo la tankou Aby, tankou Bouboulin, tankou Black la, avèk yon pakèt lòt ankò, ti chanpay. Ebyen medam e mesye te vin bay ebyen pèp la li menm plezi. Nou pral gade antre medam yo la sou Enben teren an la ki te vrèman enteresan, jan nou kapab remake an la, n ap wè medam yo la k ap deplwaye la pou monte sou teren an pou al depoze foutbòl. Ami entènot, bagay yo te vrèman, vrèman, vrèman enteresan la sou pak Sent Terèz lan la, ami entènot. Pa bliye ke ou sou Caribbean Focus News, se la pou ye, pou jwenn tout dènye enfòmasyon ki ap pase nan 4 kwen peyi an. Ami entènot, ann nou swiv recap la, kòman sa te ye, ebyen pou jounen jedi 2 me 2025 la. Te gen sipriz tou nan match lan kote ke aprè Bouboulin fin fè aparisyon li, ebyen nan match sa Gaspard deplwaye avèk chen li nan men li kote se jan nou kapab wè la jan moun yo ap fete pou Gaspard li menm ki deplwaye sou teren Pak Sent Terèz la. Ann swiv! Le célèbre, le fameux Mazora Demokrasi te la tou. Chérubin, avèk yon pakèt lòt atis, Ti Koka, Zizi et tant d'autres te prezan. Ann tande! Mwen bay plezi. M ka kòmanse chofe kounya. Vin chofe, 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 chofe. Peyi a pa gen plezi ankò. E se youn nan sa yo konprann. Paske antanke atis, se mwen ki pou lanse mesaj la pou m fè moun yo konnen ke gen moun Ayiti toujou, gen plezi toujou. Moun yo pa oblije kite peyi a. Ou konprann? E sa montre moun ki kwè nan ensekirite yo, se nan may ou l ye. Ou konprann? Jan m di a, tout moun ap regle afè yo, ann regle afè nou jan n kapab. Ke tout moun sot deyò pran plezi l. Yon mesaj pou tout moun k ap gade w la. E mèsi a tout moun ki renmen Mazora, epi espesyalman pèp ayisyen an, epi n ap jwe boul, nou pral met dan nan dyòl yo. O atakan oubyen defansè? M pa konn, e m di nou sa, si m pa ba advèsè a gòl, m ap bay tèt mwen gòl. Fini. Wi. Ke la jenès vle voye jodi a ki montre ke ansyen granmoun yo nou ka fè idèm si tout fwa nou met tèt nou ansanm e jodi a m panse si gen menm solidarite sa nan tout dimansyon nan peyi a donk m panse Ayiti ka soti nan sa l ye a donk jodi a ide pa m nan se ke Se yon solidarite pou nou enjoy, pou nou bay plezi a tout jèn ki fè deplasman e a chak grenn moun k ap gen pou gade la dirèkteman. Nou wè malgre pwoblèm ensekirite a, jenès la li menm li debake anpil, kisa sa vle di pou ou? Bon, li vle di sa l vle di a, lajenès motive, lajenès prè sou sa, lajenès ap ankouraje, donk m kontan e m sipè eksite tou pou m al jwe, pou m al enjoy, pran plezi. E mèsi a tout moun, a tout nou menm tou ki fè deplasman. Donk sa montre ke laprès jisteman jwe wòl pa l la e kontinye asime an menm tan kenbe bèl, bèl, bèl inisyativ sa k ap fèt la jodi a. Pou fini, lè ke ou gade anbyans ki genyen nan pak lan la, e kòman jèn yo yo menm yo debake an foul, si ke ou ta gen yon mo pou adrese ansanm avèk otorite yo, kisa ou t ap di yo? Bon, jenès la just anvi viv man. Pa sèlman jenès la men tout moun. Nou anvi viv. M ap mande avèk leta, mesye, mesye, tout mesye konsène yo, bay pèp la yon chans. Se sèl fason man, m panse nou ka enjoy, pran plezi, relax nou. Èske n ap jwenn de lòt prestasyon konsa ankò? Èske n ap jwenn anbyans, n ap kontinye jwenn anbyans konsa? Bon, m panse yon inisyativ konsa, leta ap gen pou l wè, moun ki konsène nan sosyete ap gen pou wè, e m panse yo ka akonpanye lajenès pou yon lòt inisyativ konsa ankò. M panse se plis vi, se plis anbyans. Donk, m panse pa gen mo menm pou n dekri sa k ap fèt la la. Mèsi bokou. Ok. E premye jwe m m pati tikè, m pati tikè. Banm di w bagay, konbyen gòl la ye la? Konbyen kòb gòl la ye? Gòl sou. San medya, pa gen anyen ki ka fèt tande. Viv medya yo tande, m renmen nou anpil. Met mize sou ou, on grenn gòl. Mwen pa mize sou tèt mwen. Li devan jounalis, se mwen k ap prezante medam yo. Men sexy a. Men gwo manman an. Ann ale, ann ale, n ap sòti. Patrice Douillon nan zòn nan. E travaillons à la beauté des choses. Toujou pou lanmou. Lè n di toujou pou lanmou, nou di maryaj macho. Ah, m kraze ankò non men. Live sa wè gate. Monchè. Feedback la avèk piblik la la nan moman. Mwen vini nan santiman pou mwen vin enjoy mwen, epi le fè ke pa gen anpil moun ki, pa gen anpil gwo fanm ki fè enpak menm jan avè m nan sosyete a, donk m santi m fyè de sa.